Fanatik ki ekri m, li di m Batendè Jòj, ou te fè m fè yon resèt pou gonfleman, bay pèp la l souple. Pow kanpe la, epi pow pataje. Epi sa w tande a, kwaw nou foupe sa. W ap bezwen pou, ah, men kale, m pa pataje videyo a. Nou pral lage. Pou ou fè resèt sa, w ap bezwen 3 bagay. W ap pran yon tas dlo ki tyèd, mete nan yon resipyan. Lè, ah, men kale, sa k pi bèl la? W ap bezwen sitwon jòn lan. W ap pran yon bò, w ap pije li ladan l. Lè ou fin pije sitwon jòn lan, w ap fè yon sèl bagay. Ale lakay vwazen an, fè li ba w yon ti ponyen sèl. Pran li, mete ladan l. Madam, si ou fè resèt sa 3 fwa pa semèn, apre ou manje, ou di m ou gonfle, Batendè Jòj kite rezo a. Avan ou fè li, eseye menm konsilte avèk doktè ou. Si li pa egoyis, l ap di ou Batendè Jòj gen rezon. Pataje l. Peace.